Pou ou menm, èske w panse li nòmal pou ke, enben, yon jèn fi kretyèn pote pantalon? Oubyen, èske li pa bon, en, pou yon jèn fi kretyèn pote pantalon? E liy nan la, li deja ouvè. Nimewo telefòn nan deja, se 48 40 47 07, 48 40 47 07. Enben, m ta renmen tande pwendvi nou. M ta renmen tande ide nou pou ke mwen wè, enben, kouman ke nou konprann sèt kestyon de yon jèn fi kretyèn, enben, k ap mete pantalon, madam, mesye. M gon premye apèl. Alo? Alo? Oh, ok, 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 ekskize zanmi sa, ban m pran w, ban m konekte m pran w. Zanmi Bondye beni w, kòman w ye? Mwen byen gras a Dye. Ok, kote w ye la? Mwen ap koute w Fò Jak. E se madam Paulvert? Ah wi, ah, m pran, m pran vwa, m pran vwa. Mwen, e pa yon, kòman ou di, se teyolojyen? Non, non, nenpòt moun ka rele. Non, nenpòt moun, nenpòt, nenpòt moun. Mwen ap tande w lontan. Ok, mèsi. Ou konnen m toujou branche sou Fenè. Wi, toujou branche. E mwen renmen sijè a. Fò m di w frè Rudy, mwen m ap reponn selon mwen menm. Ok. Yon moun ka chwazi pote pantalon men se tou depann de sentespri ki nan ou. Si ou santi sa w ap fè a li pa kòmsi li pa fè w anyen, pa gen okenn kòmsi li pa fè anyen sou enpak sou ou, ou ka chwazi fè l. Men yon jèn kretyèn, yon moun ki kòmsi ki, kòm ta di, ki kòmsi branche nan Kris tout bon, l ap santi sa l pral met sou li an, pantalon an, paske lè w gade w ap wè ou menm ki di w se jèn ki legliz avèk yon lòt moun ki yon jèn fi ki deyò a, ki dizon ki pa legliz, e ki nan mond lan, lè w ap konpare ou menm, ou pantalon sou li, pantalon sou ou, kòman w pral konpare w, kòman w pral kòmsi parèt devan, sa vle di nou toulède se menm, pa gen diferans, paske labib di ou se sèl, ou se limyè lemond, se ou menm ki pou bay mond lan gou. Sa vle di si ou menm ou met pantalon, kòman ou pral fè lè w nan evanjelizasyon, toune evanjelizasyon, epi kòman ou pral fè pou preche jèn fi sa, l pral di w, mwen met fo cheve, ou mete fo cheve, mwen met pantalon, ou met pantalon, pa gen anyen pou di. Èske w konprann sa m vle fè w konprann nan? M konprann sa w vle, ok. M panse gen moun ki ka opine plis ke mwen, e mwen menm m reponn selon mwen menm, sa vle di yon jèn fi kretyèn, selon ou menm, kòmsi selon moun nan, li ta ka wè ke l pa gen dwa mete pantalon sou li, dakò frè m? Mèsi anpil sè Paulvert e depi Fort Jacques pou opinyon w, ke Bondye beni w sè Paulvert. Dakò mèsi. Dakò, pase bon samdi, bon wikend. Ou menm tou. Dakò sè Paulvert, mèsi. Dakò babay. Dakò babay. E madam mesye se te sè Paulvert e se sè Paulvert la enben ki tap ban nou e opinyon pa li de sijè sa e m vle tande kèlke lòt zanmi toujou e daprè ou menm enben konpoze la daprè ou menm èske ou panse yon jèn fi kretyèn enben li ka pote pantalon en èske ou panse ke l nòmal e pou yon jèn kretyèn nan mete pantalon èske se nòmal èske ou twouve ke se nòmal oubyen ou twouve ke li pa nòmal rele nou rele nou enben fè ide paw pase rele nou madam mesye nan 48 40 47 07 map reprann 48 40 47 07 rele nou 48 40 47 07 oubyen moun ki gen lòt konpayi sa 33 91 54 59 33. 91 54 59 enben di nou vrèman kisa ke w panse de sijè sa kisa w panse de sijè sa la ann ale e nou vle tande pwendvi w ok nou vle tande opinyon w la. Ben, e m santi moun yo yon ti kras rezève la, e yon ti kras rezève, sa k pase? E èske se anyen moun yo pa gen pou ta di enben apwopo de sijè sa a? Èske se madam Prolvert sèlman e ki genyen enben jèn fi k konn mete pantalon yo m panse yo ka rele la tou pou petèt swat jistifye jèn fi kretyèn yo ki konn mete pantalon m panse yo ka rele enben swat pou jistifye pozisyon yo enben s on deba ki ouvè la a. E la kesyon se eske enben yon jèn fi kretyèn li ka mete pantalon? Hein map mande kote teyolojyen yo? Hein kote pastè yo? Kote kot lidè yo vrèman? Enben nenpòt moun kap tande la enben m kwè ke mo pa ou mo pa ou li byenvini hein m kwè ke opinyon w li gen tout plas li m ta renmen tande w èske w panse ke yon jèn fi kretyèn li k dwe oubyen èske l, bon m pap di dwe non, èske w panse yon jèn fi kretyèn kapab enben mete pantalon? Ou kapab di 2 mo, ou kapab rele nou nan 48 40 47 07 n ap mete w an liy ok, w ap pale, w ap di ou menm èske s on pwoblèm oubyen E èske se pa yon pwoblèm? Dakò? W ap rele nou nan 48 40 47 07 e mwen menm toutalè tou mwen va ban nou ti pwendvi mwen, m va ban nou ide pa mwen e epi m va fè n tande tou yon pwogram, yon pwogram ki gen rapò avèk sa. M kwè ke l trè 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 enpòtan. Ann pale, an nou pale. Lage tout sa k anpeche w sove, ann ale! Alelouya! Tout jwa mwen soti nan Bondye. Yeah! Tout jwa mwen. Jwa mwen soti nan Bondye. Ki kote lajwa w soti legliz? Tout jwa mwen soti nan Bondye. Tout jwa mwen. Tout jwa mwen soti nan Bondye. Tout jwa mwen. Ok, e n ap ban m wè la, n ap akòde 5 minit avèk oditè yo toujou. N ap akòde 10 minit. Wi, n ap akòde 10 minit avèk oditè yo. N ap akòde 10 minit avèk oditè yo toujou. Bon, olye de 10 se 5. 5 minit, en. Pou yon zanmi ki ta vle bay pwendvi l la. Èske w panse ke yon jèn kretyèn, en, yon jèn kretyèn, èske w panse ke l nòmal, èske l ka pote pantalon? Oubyen èske l pa bon pou yon jèn kretyèn ka mete pantalon? Mwen santi ke zanmi yon ti kras timid pou yo pale la. Se sèlman sè Poulvert ki te trè ouvè. Enben pou l te bay pwendvi l. Men zanmi yo menm yo pè pale, yo pè pale. E sa k pi rèd lan, e menm moun ki konn pot pantalon, yo pa ka rele pou yo defann pozisyon yo, pou yo di ok, enben li nòmal, enben yon jèn kretyèn li ka pote pantalon. Sa vle di pa gen fi la ki se kretyèn k ap tande radyo Felè ki konn met pantalon? Enben rele la e di nou, e èske li nòmal, èske li byen, èske l pa yon pwoblèm, enben kòm jèn kretyèn pou pote yon pantalon rele nou nan 48 40 47 07 48 40 47 07 enben zanmi yo yo manke brav yo manke brav Bò Stanis. Bondye beni w. Bondye beni w. Kòman nou ye? Wi, m gen bagay sou de kat, men sepandan yon jèn fi kretyèn dwa gen yon konpòtman egzanplè. Yes, yes, yes. Diplòm modèsteman. Wi. Paske menm moun nan dan le mond k ap gade nou, se sèl ide. Mwen menm m gen lòt bagay m ta di kòm m voye dè kat m pa jwenn li men ou pa jwenn ase kat. Ou gen konpòtman egzanplè. Egzanplè. N a finalize aprè men m pa gen ase de kat. Mèsi Bò Stanis. Nou gentan tande pozisyon. Ke Bondye beni w Bò Stanis. Dakò e se te Bò Stanis. Bò Stanis Bobwen. Se te Bò Stanis Bobwen. Enben nan Gibè. Mèsi Bò Stanis avèk mèsi madam Poulvert enben ki gentan bay dizon yo sou sijè sa e èske yon jèn fi kretyèn li ka pote pantalon? Èske yon jèn fi kretyèn ka pote pantalon? Enben rele nou madam mesye sou 48 40 47 07 pou fè nou konnen. 48 40 47 07 enben di nou la reponn nou reponn nou èske daprè ou menm enben yon jèn fi kretyèn li kapab pote pantalon wap rele nou sou 48 40 47 07 pou bay pou di 2 mo de sijè sa 48 40 47 07 radio Feler FM depi fòk jak enben sijè a la e li lanse e sijè a lanse. E nou jis ap tann ok nou jis ap tann nou jis ap tann la nap tann nap tann enben kelke moun e ki pou reyaji sou sijè sa nap tann kelke reyaksyon sou sijè sa e mwen menm toutalè m va di sa m panse e m va di sa m panse e epi nou va woule tou yon pwogram enben ki gen rapò avèk sa. M wè zanmi yo trè timid, m wè yo trè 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 timid e pastè k ap tande mwen la yo e ou pa gen pwoblèm nan legliz ou pou jèn fi e mete pantalon? Pastè k ap tande m la yo e enben reyaji non, reyaji, rele nou sou 48 40 47 07 48 40 47 07 pou di nou kisa ke ou panse ou menm enben apwopo de sijè pantalon eske yon jèn fi kretyèn li kapab pote pantalon. Di mwen non sa k rive n Di pou m ki tout lajounen nou friste Yonn se yon pou lòt Di pou ki toujou ap viv an gè Zanmi vin chita pou tande byen Si w chwazi mete nan kè pou w ka siviv Gon jou k ap tann ou S on jou k pap vin dous Tout sa w te konn fè ki mal se li w pral jwe. Nou dwe gon sèl vizyon ki se fleri Ayiti pou pi ba. Sa se yon misyon ki ta dwe nan kè chak pitit li. Men fòk nou konnen ke se ak Bondye nou ka rive acheve sa nou kòmanse. Pastè Delienne Vixama Bondye beni w. Bondye beni w frè yo. Ok mèsi pastè Delienne. Wi pastè e frè mwen, nou kapab di ke nou pa di ke li yon peche, men nou menm depi. pa mwen, kote ke nou pèsevere depi lontan, nou te genyen se misyonè pòtoriken ki te vin, ki te fonde misyon sa a. E, ok, egliz pentekostal. Egliz pentekostal. Ou di ki misyonè pòtoriken? Pòtoriken. Ah, ok, ok. Ah, se yon konesans, ok. Depi yo vin Ayiti, yo toujou entèdi ke jèn fi mete pantalon. Ok. Paske yo di ke fi a dwe rete nan abiman fi, gason dwe pote abiman gason. Yes. Ki vle di, depi lontan nou entèdi sa. Nou entèdi sa pou fi. W ap wè ke yon jèn fi pote yon pantalon, petèt si l nan afè pa li, men nan legliz, bò kote m sèvi, ou p ap wè sa. Pa gen sa. Pa gen sa. Ok, Pastè Delienne, mèsi anpil. Pastè Delienne Vixama, ke Bondye beni w, pastè. Mèsi, mèsi. Mèsi anpil pou opinyon w. Dakò. Dakò, babay, pastè. Mèsi byen. Enhen, se te avèk nou la pastè Delienne Vixama de legliz Pentekostal de Fermat. Enben, pastè Delienne t ap eksplike nou, enben, nan asanble kote ke yo ye, y ap milite, enben, men kouman e daprè Labib tou. Enben, men kouman ke sa ye. E m gentan tande 3 moun la, e sou sijè sa la. Èske pa gen plis moun toujou k vle di kichòy? E kisa w panse? Èske yon jèn fi kapab pote pantalon? Èske yon jèn fi kretyèn, oke? Èske w panse yon jèn fi kretyèn, e li nòmal, enben, pou ke li kapab mete pantalon? Rele nou sou 48 40 47 07, 48 40 47 07 pou ke ou fè ide pa w pase sou radyo Feler pou di ou menm èske l nòmal. Men sèl pwoblèm mwen gen la a, enben jèn fi k konn mete pantalon yo, kòman fè yo pa ka rele? Èske se paske yo pa fyè? Hein? Èske, wi, èske se paske kèlke pa yo pa fyè de pantalon ke yo pote a kòm jèn fi kretyèn? M ta renmen tande yon jèn fi kretyèn rele la a. Hein, rele, di pou ou menm, èske ou panse ke li s on pwoblèm oubyen li pa yon pwoblèm etan ke jèn fi kretyèn pou pote pantalon? Fè m tande nou, liy nan ouvè la a, se 48 40 47 07 ok 48 40 47 07 fè nou tande fè nou tande fè nou tande fè nou tande pwendvi nou fè nou tande pwendvi nou fè nou tande pwendvi nou e si ke se 4 nou pa genyen nou mèt voye yon apèl mwa ban mwen map rele nou paske m ta renmen tande vrèman kèlke pozisyon kisa ke nou konprann de sijè sa kisa nou konprann. Kisa n konprann de li? E enben jèn fi kretyèn yo, tout moun, enben ou genyen mo pa w ou kapab di e mwen menm nan kèlke mo tou, toutalè mwen va bay pozisyon pa mwen, e mwen va bay pozisyon pa m, gen zanmi k ap atann, k ap tann kisa m pral di, mwen pral reponn selon labib. Ok se pa selon ou Jerry non M pral reponn selon la bib Enben ann ale la kèk zanmi si w pa gen 4 voye yon apèl mwa ban nou epi m ap rele w just pou sijè sa ok 48 40 47 07 48 40 47 07 ban m pran ti mizik enben letan pou ke m kapab gade pou m wè enben èske gen kèk brav paske moun yo pè sijè a m wè moun yo pè sijè a la konprann moun yo pè monte sou sijè a. E ou bon se opinyon wap bay se opinyon se opinyon l rele e ou ka bay opinyon w jan ke ou wè bagay lan ou di l mwen menm daprè mwen men kouman m wè l se panse w se fil panse w se opinyon enben ou pa bezwen pa gen rezon pou pè la vrèman pa gen rezon pou pè enben ou mèt just rele la di mwen menm ok e zafè pantalon men kouman m wè l. Menm si yo ka yo gen dwa kalonnen wòch lè yo kontre avè w men ou bay ou bay panse w ou pa bezwen pè non madam mesye rele nou nan 48 40 47 07 48 40 47 07 mwen gentan jwenn 3 brav m jwenn 3 brav la 3 sòlda enben ki rele pou pale de sijè sa èske l nòmal pou fi kretyèn pou jèn fi kretyèn ap mete pantalon. E m gentan jwenn Pastè Delienne e m gentan jwenn m pèdi kontak avèk pastè Delienne Vixama. Pastè Delienne t ap eseye rele m ankò, m pèdi kontak. Madam, mesye, voye apèl mwa ban mwen, m ap rele nou pou sijè sa a. Oke, m ap rele nou. M ap rele nou pou sijè sa a. Èske w panse yon jèn fi kretyèn ka pote pantalon? Men m gen zanmi k ap bipe m la, m ap rele tout. M ap rele tout mwen, m bezwen tande pozisyon epi m pral reponn. E piga piga moun moun pa pral nan kont avèk ou Jerry paske e jèn fi yo, yo pa pral nan kont avè m, sa k met pantalon yo. E bon, m poko ka bay pozisyon m. Men mwen, yo pa konn si m pral reponn an favè oubyen ou pa. Men mwen m pral reponn selon jan bagay lan ye a ok. Èske jèn fi kretyèn ka mete pantalon? Madam, mesye rele nou e alo? Wi pastè. Pastè. Wi. Yes. Wi frè Delienne. Pastè Delienne. Lakay pa mwen, mwen menm paske mwen menm m pran nesans kretyèn mwen nan legliz pentekostal. Ok. Mwen menm wap wè ke jèn fi lakay mwen pa mete pantalon paske dapre labib. Ok, ok. Wap wè pann yo fin marye ou ka kontre yo avèk pantalon sou yo lakay yo. Ok. Ke yo pran, yo gen responsablite yo, yo endepandan, yo pa depan de mwen. Ok, ou menm ou fè travay paw la. Men lakay pa mwen, jèn fi pa mete pantalon. Ok. Dapre legliz. Ok, pastè Delienne. Dapre labib. Ok. Nou, yon sèl bagay, nou ti pe reta, nou pa kapab bay vèsè a, men dapre labib, yon fi pa gen dwa mete vètman gason, gason pa gen dwa met vètman fi. Ah, mèsi pastè Delienne, mèsi anpil pou pozisyon, pou opinyon ou. Mèsi. Ke Bondye beniw pastè pam. Kenbe la pastè Delienne. Mèsi byen. Dakò pastè. Se te pastè Delienne Vixama depi nan zòn Eliassaint, zòn randevou. Enben pastè Delienne ki tap di nou kisal panse la. Madam mesye kontakte nou nan 48 40 47 07. Eske l nòmal pou yon jèn fi mete pantalon? Yon jèn fi kretyèn. Eske yon jèn fi kretyèn ka pote pantalon? Hein èske yon jèn fi legliz ka mete pantalon ebyen di nou kisa w panse la ann ale ann ale m gon apèl la mezanmi apèl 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 oh sa yo se bip ebyen nou mèt kontinye wi la kontinye mwen map rele nou ok moun ki ka rele dirèkteman rele ebyen oubyen voye apèl mwa ban mwen oubyen nou mèt bipe m epi map rele nou. Map rele nou bipem map rele nou oubyen voye apèl mwa ban mwen sou 48 e bò Jean Claude. Wi frè mèt Jerry. Kouman nou ye bò Jean Claude Sagesse? Wi. Kòman nou ye? A men nou trè byen gras a Dye. Nap kenbe. Wi yon jèn fi ka mete yon pantalon pase gen de jan yon fi ap mete yon ti bout jip. Ah frè Jean Claude Sagesse map rele w map rele w pa enkyete w frè Jean Claude Sagesse m pral rele w ok m pral rele w la frè Jean Claude Sagesse m pral rele w la e frè Jean Claude Sagesse ki e pou frè Jean Claude Sagesse li di l e on jèn fi kretyèn ka mete pantalon men l potko fin eksplike e rezon an madam mesye ann monte non 48 40 47 07 48 40 47 07 48 40 47 07 ann monte ann monte ann monte kisa w panse enben èske yon jèn fi kretyèn li kapab mete pantalon en e li kapab mete pantalon non sèlman al legliz oubyen pou l al vakye nan lòt aktivite l m gon apèl la alo. Alo bonswa. Bondye beni w. Bondye beni w mon frè. Kote w branche radyo Fele a? Mwen branche radyo Fele randevou. Randevou kòman w rele? Se Britis Mathieu. Mathieu? Ahan. Di m sa w panse non frè Mathieu. Bon premyèman yon fi pa gen dwa mete pantalon. Ok. Men kounye a si n ap pran bagay la an lon e an laj, kounye a fò n al wè nan tout, nou n ap pale pou Ayiti. Men fò n pale Non, non, wi, non, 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 e frè Mathieu, m gentan wè kote w ye an wi, m gentan wè kote w ye a men an nou plis espesifye. Wi nan legliz pa mwen. Pou an nou plis kenbe an Ayiti. Ayayay. Frè Mathieu? Wi, wi. Ok, an nou kenbe pou Ayiti. Mwen pantalon, men tankou w te di ke èske pou yon jèn fi ta rele w, yo p ap janm rele w paske yo met pantalon an kachèt. Legliz la pa otorize yo met pantalon. Nan ki legliz ou ye? Gen yon lòt bagay pou nou wè. Kounye a, fò n al gade nan kongregasyon kote moun nan ye, kisa legliz la adopte. Ok. Si legliz la dakò, kongregasyon an, direksyon legliz la dakò yo mete l. Kounye a, se direksyon legliz la ki pral gen responsabilite. Oh ah m pèdi kontak avèk frè Mathieu men m ka toujou tounen rele frè Mathieu tou m gentan gen 3 moun la pou m rele m gentan gen 3 moun pou m rele la. Ebyen madam mesye kontinye monte E frè Mathieu t ap pale de yon kesyon de kongregasyon tou. E m pap ka pran apèl WhatsApp madam mesye, rele nou dirèkteman silvouplè, rele nou dirèkteman sou 4, fè nou siy la, enben nenpòt zanmi ki vle pale de sijè a, rele nou sou 48 40 47 07, 48 40 47 07, 48 40 47 07, madam mesye, èske ou panse, e pa panse non. Èske li nòmal pou yon jèn fi kretyèn li pote pantalon? Èske yon jèn fi kretyèn li ka pote pantalon non sèlman al legliz oubyen al vakye avèk yon lòt okipasyon oubyen aktivite? Daprè ou menm èske enben sa li son peche? Èske l son peche oubyen èske li pa peche? Di m kisa nou panse? Di m kisa nou panse la madam mesye pa pè pale. Pa pè pale, enben rele nou la nan 48 40 47 07 ok 48 40 47 07 ou branche radyo Feler radyo Feler FM depi Fort Jacques Ayiti enben sijè kap debat lan la pou tout moun sijè kap debat lan la pou tout moun èske yon jèn fi kretyèn li kapab pote pantalon. E sèlman m remake gen anpil moun ki trè timid sou kesyon sa, e gen anpil moun ki pè pale de li, men se yo bliye ke se opinyon, ou ka bay opinyon w, opinyon w li pa oblije se sa non. N ap deja di m se, ban m wè, èske yon gason ka mete yon pantalon a flè? N ap deja di m se pou li fi a ye. E Jimmy! Jimmy, èske w branche la Jimmy? E bon san dout Jimmy branche hein Jimmy nan atis e Jimmy e Jimmy poze yon kesyon la e èske yon gason ka mete yon pantalon a flè e Jimmy kisa w panse de kesyon w poze a ou menm hein Jimmy sa w panse de li hein e di m sa w panse de li non Jimmy èske w panse ou menm yon gason ka pote yon e bon mwen kisa l di èske w panse yon èske w panse yon gason ka mete yon pantalon a flè Enben Jimmy dim sa w panse de kesyon an Enhen ou mèt dim sa w panse de li Jimmy Jimmy ki branche nou la nan Atis oubyen Kasat Hein wi Atis oubyen Kasat Enben Ah m genlè gen plizyè apèl mwen la Oh zanmi yo genlè sou pale ban m wè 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 1 2 3 Ah zanmi yo genlè sou pale Enben monte toujou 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 Enhen Monte toujou monte toujou monte toujou monte toujou Fanatik yo monte toujou 48 40 47 07 Enben m pral rele la e nan 2 minit m ap kòmanse rele moun ki voye apèl mwa avèk moun ki bipe m yo Moun ki ou menm si w ka rele sou 4 dirèkteman rele Konprann pou ti kat pa m nan pa fin gaspiye E moun ki bipe mwen m ap rele yo, moun ki voye apèl mwen m ap rele, men ou menm si w ka rele dirèkteman la. Sijè an, èske ou panse yon jèn fi e ki legliz oubyen yon jèn fi kretyèn, èske e s on bagay nòmal, èske l ka pote pantalon? Nimewo telefòn nan se 48 40 47 07. 48 40 47 07. 48 40 47 07. Radio Feler nan Fok Jak Ayiti. Sa se emisyon Feler an gete avèk Woodjerry Erilus. Èske yon jèn fi kretyèn ka pote pantalon madam mesye? Jèn fi k konn mete pantalon rele mwen non souple. M ta mèt peye yo pou yo rele yo pap rele. Men poukisa n pè rele la a medam? Poukisa n pè rele? Pastè Delienne poukisa ou pè rele la a? Ah mon jèn fi rele m la mesye, mon jèn fi rele m alo? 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 Bonsoir? Alo? Kòman w ye? Mwen byen gras a Dye. E ou menm? Anfòm gras a Dye. Nan ki zòn ou ye la a? Mwen nan zòn Gilbè, se pastè Leziknè. Ah! Pastè Leziknè! Mwen pa gen kat non. Sa pou m fè rele w pastè? Koute non, e m apresye sijè a anpil. Mèsi, glwa a Dye. E sèlman kote labib di nan Detewonòm 22 vèsè 5 li di fi pa gen dwa met pantalon gason ni gason pa gen dwa met pantalon fi. Wi, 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 nan Detewonòm 22 vèsè 5. Nou dwe abiye konvenableman, piske nou anndan legliz, met pantalon an pa tap fin bon. Londres. Ok. Ok, pastè, m renmen jan pastè Léziknè di an. Pastè Léziknè on ti jan, ou konprann, pastè Léziknè genlè pa twò vle pran kout wòch, pastè Léziknè pa lage bagay lan nèt non. Pastè Léziknè di pa twò, ou konprann, pa twò fin bon. Ok, pastè Léziknè te tou di nou l pa t gen ase kat. Mèsi anpil pastè Léziknè e madan pastè Léziknè ki nan Gibè, ou konprann, m renmen e jan pastè Léziknè fè atansyon an, ou konprann, li pa vle pran kout wòch nan lari a. Pastè entèlijan, pastè bwose bagay la. Madam, mesye, kontinye rele nou. Kontinye rele nou, ban nou ide paw. Èske ou panse yon jèn fi kretyèn, li kapab pote pantalon? E èske, e m gon apèl la. Radio Feler. E zanmi sa bipe m, m ap rele li. Ou si yo te, si zanmi an te gen kat nan moman, li pa t ap bipe m non, pou ou ta fè m gaspiye kat pa mwen an. Enben, ann ale non, ann ale, rele m, rele m, rele m, rele m. E ban m wè konbyen moun gen pou m rele la. Plizyè moun wi la. Ban m note yo pou m ka rele yo. M pral rele yo talè la pou nou kapab pran tout fil ide sa yo. Epi aprè sa mwen menm m pral reponn. Oke? M pral reponn pa selon ou Jerry. Konprann? E medam ki konn met pantalon yo, m pral reponn. Nou pral tande jan m ap reponn men pa selon mwen menm m pral reponn. M pral reponn selon la parole de Dieu. Madam, mesye rele nou nan 48 40 47 07. E 48 40 47 07 èske w panse enben yon jèn fi kretyèn li kapab pote pantalon swat pou ale nan mache ale bon m pa konnen al lekòl ale kèlkeswa kote an yon jèn fi kretyèn enben èske menm jan ke tout lòt jèn fi ap pote pantalon èske li nòmal Èske l pa yon peche pou li menm tou li kapab pote pantalon? Ou branche radyo Feler, enben ou kapab bay ide pa w, rele nou nan 48 40 47 07, 48 40 47 07 pou di nou kisa w panse de sijè sa a. Nou pral fini e nou prèske fini e si gen 2 moun ki ka gentan rele m la rele m pou ke mwen menm m ka kòmanse al kontakte moun ki voye apèl mwa avèk moun ki bipem yo la ok enben fè nou sin kounya la humm ban mwen ban mwen ban mwen ban mwen fè nou sin fè nou sin fè nou sin fè nou sin fè nou sin. Mesye m gen enpresyon menm kou ta de yon jèn fi wap peyel yon jèn fi ki konn met pantalon ou ta mèt dil wap peyel poul rele kounya poul defann pozisyonl lan yon jèn fi kretyèn ok poul rele la li pap ka rele. Hein mesye nou ta mèt di nap mete 4 500 goud pou li pou yon jèn fi rele la ki konn met pantalon èske son fyète k pa genyen madam mesye pale avèm pale avèm pale avèm hehehehe. Sè Paulvert e jèn fi yo k konn met pantalon an sak pase la sak pase la yo pa fyè de pantalon an e ki perèz ki gen la madam mesye hein yon bagay yon moun fyè fòk li konprann kouri a kè hein e a kè kè joyeux konprann e kouri di ah oui oui je suis très fier c'est une bonne chose men bon kòman m fè pa ka jwenn yon jèn fi la bon ou Jerry se nòmal son bon bagay m pa ka jwenn sa la sa k pase la madam mesye m pa ka jwenn yon jèn fi la alò m pa ka jwenn yon jèn fi alo m pa ka jwenn yon jèn fi m pa ka jwenn yon jèn fi hein m pa ka jwenn yon jèn fi la vre alo. E m pa ka jwenn yon jèn fi hein Bon se mph sèlman ki t ap di ou konprann jèn fi sa a se mph ou konprann se mph se mph sèlman l t ap di Antouka nou pa ka jwenn yon jèn fi la a ki konn met pantalon hein yon jèn fi rele non n ape yo rele yon jèn fi kretyèn ki konn met pantalon rele nou la enben sou 48 40 47 07 48 40 47 07 pou di nou ou menm èske ou twouve kòm jèn fi kretyèn enben se bon ou pa se bon oubyen se pa bon pou ke ou pote pantalon si ke pa gen moun banm bay yon dènye minit yon minit vrèman la li ban mwen li 9 è 58 depi l 9 è 59 enben map kòmanse rele zanmi ki te kontakte nou m bay yon minit egzatteman. Yon minit. Si gon zanmi la, rele nan 48 40 47 07, 48 40 47 07. Èske w panse yon jèn fi kretyèn li kapab mete pantalon? Èske w panse yon jèn fi kretyèn li kapab mete pantalon? Pou mwen, sa pa peche si legliz moun nan pa vle, li ka pa mete l pou l koube anba prensip legliz li. Pasaj ki nan Detewonòm nan, ki kontèks, epi nan ki epòk, ki rad ki te pou gason, ki rad ki te pou fi? E, Sè Dyemèn! Wi frè ou Jerry kòman w ye ak Jezi. Gras a Dye nou la kòman nou ye sè Dieumaine? N ap kenbe? N ap kenbe, wi. Ok. Bon, sijè a m pa t gentan pran l odebi. Oh, ou pa t gentan pran l odebi? Ya, se kounye a m tande l, pandan ke w ap fè apèl pou telefòn. Ok. De nos jours, jan ke nou wè sitiyasyon an ye andedan legliz, pa menm andedan legliz. Enhen. Sè Dimène? Alo? Kontèks y ap mete l la wi. E pafwa moun nan mete pantalon an e petèt li ka gen yon doulè. Kèlkeswa sa ap pale pou mwen ki petèt granmoun. Men gen de jèn fason ke y abiye de nos jours, si yo ta mete yon pantalon, mwen kwè ke li ta pli saj paske yo mache nu kò. Ok. Y ap antre legliz la yo nu kò, yo lakay yo, yo nu kò, yo nan lari yo nu kò. E ou tande ke yo legliz. Sètèn fwa yo nan kè dadorasyon tou wi. Pardon? Sètèn fwa yo nan kè dadorasyon. Pafwa yo nan tout aktivite andedan legliz. Pantalon an pafwa lè moun ap monte an mach eskalye, sa vle di ke moun ki anba a, se jup la, moun ki anba a ap li tout pati kote ke li pa dwe li. Si ke yon pantalon sou li, petèt li ka gen yon ti kredi prete. M pa konn si w konprann. M konprann. E pafwa yo nan lari, jan ke yo met pantalon an tou, san senti, moun nan sou yon moto, ou wè tout pati souvètman l, e ki pa rekòmande pou wè. Ok. E pafwa tou, jèn sa yo, m konn mande èske paran yo, lè y ap sòti konsa, yo pa gen zye sou yo, yo pa vize yo nòmalman, oubyen tou se nan lari yo pran sòt de konpòtman sa yo, e tandiske yo nan legliz, yo nan tout sòt daktivite. Gen de moun ki mete pantalon an, petèt se travay li ki pèmèt li mete l. Men genyen ki mete l se sou fantezi. Mwen menm kèk m ap pale la, m mete pantalon. Si m nan jaden, se nòmal m ka mete pantalon sou mwen. E si ke m santi fredi, m mete yon pantalon. Men, m pa kwè sa kapab kontrarye vi espirityèl mwen parapò ke m mete yon pantalon, men m pa mete l pou fantezi, pou toutan, men m mete l pou yon rezon. Ok. Ok, m konprann Sè Dimèn. Alo? Alo? Enben, Sè Dimèn, mèsi anpil, mèsi anpil pou opinyon w. E m pèdi kontak avèk Sè Dimèn Franswa, e Sè Dimèn Franswa fè plizyè e apwòch. E gen moun ki gen dwa di, tankou lè Sè Dimèn di gen moun ki ka mete pantalon an pou yon ti tan, si ke l ta yon peche. Alo? Bon, zanmi sa ale, zanmi sa ale, zanmi sa ale, ou mèt tounen rele m zanman m. E kounye a gen zanmi ki te ka di kounye a si mete pantalon nou, nou poko di l se yon peche non. Bon, e gen moun ki gentan di l se peche. Men mwen menm m poko di l se yon peche, paske m pral bay opinyon pa m tou. Kounye a si ke l ta yon peche, e ou mete li, e on ti, menm ke se yon ti tan ou mete l, e menm jan ke on moun te ka di, enben, se yon ti vòl l ap fè, ou konprann, se kounye a l ap fè yon ti vòl, se menm jan tou, e tankou yon moun ki fè yon ti mete pantalon, e nou ta ka konpare l, e de la menm manyè, de la menm fason. Enben, si gon dènye zanmi la a ki vle, enben, si gon dènye zanmi, mèsi, Sè Dimèn Franswa, E mwen salye sè kesnel Charles frè kesnel tout kay la ke Bondye beni nou enben si gon dènye zanmi la ki ta vle ban nou dizon li m salye Jimmy la Jimmy branche nan kasat hein Jimmy branche nan kasat la Jimmy enben li ban nou pozisyon pa li si gon dènye zanmi la enben ki ta vle ban nou dizon li aswè a avan ke m rele moun ke m gen pou m rele yo enben on dènye zanmi ta vle rele. Konpoze kounye a 48 40 47 07 alo. Bonswa freo Jay. Kòman nou ye mon frè? Nou anfòm men malerezman m pa gen ase de kat pou m ta pale avèw men Se kiyès sa a? Alò se frè Gregory depi Gibè. Oh frè Gregory enben si telefòn si kat lan fini map rele w. Ok son sijè ki ekstrèmeman sansib. Ok. Mwen menm m byen kontan ke map tande radyo a e. Sijè sa ou vini avèl son vrèman bèl sijè. Mèsi frè Gregory. E m panse ke anpil moun ta sipoze entèvni, men anpil moun tou pap entèvni vu avèk enpòtans sijè a. Ah! Li pa blag non, sansibilite l, enpòtans li. Banm on ti tan pou m byen pran tan m pou m fon ti pale. Men malerezman m kwè ke minit lan kapab fini. Si l fini m ap rele w frè Gregory. Èske yon fi oubyen yon kretyèn ta dwe mete pantalon? An nou ale nan Labib, menm jan pastè Mézimè di, kisa Labib di nan Detewonòm? Li di ke fi an li dwe abiye desamman, li pa dwe pote abi gason. Rad gason li pa dwe mete l sou li. Rad fi pa dwe al sou gason. Mentenan, la relijyon li jwe yon gwo wòl nan sa. Ann pran egzanp, gen pou batis, moun yo ka mete pantalon, yo pa gen okenn pwoblèm a sa. Pou lè pannkotis, se non, absoliman non. Menm jan avèk dènye sèvant lan ki sot entèvni la, mwen menm m prale. Tou depan de fwa moun. Ann gade byen pou wè, èske yon moun k ap mache toutouni avèk yon moun ki mete pantalon, kisa ki pi bon nan zye nou? Alòske pati entim moun nan li dwe kache. Olye ke moun nan mete yon ti bout jip pou menm bese li pa ka bese, èske si l pote pantalon an la, li pa, èske l peche? Ann gade byen kounye a pou wè. Nan metye ke n ap chwazi, nou di ke nou fon mete l on ti moman, moun nan mete l l al nan, l al lave, li mete l l al nan jaden. Mwen pèdi kontak avèk frè Gregory, enben ban mwen e m pral rele tout lòt moun yo wi la, men kounya kòm frè Gregory te gentan kòmanse pale, banm ba l posiblite la, enben pou ke li kapab avanse. Men frè Gregory pa twò long non pou pa fini a ti 4 la. Wi, talè w tande ti 4 la tou fini epi rès moun yo pa ka pale. Frè Gregory ann ale. Mèsi frè Woodjey, m ap trè brèf. Ok. Ann gade kisa Labib di. Li pa gen yon ou ka fè l yon ti yon fwa oubyen de fwa oubyen ou pa ka. Li di si ou pa ka fè l menm, ke se yon lwa li ye. Si m yo di m m pa dwe vòlè, se pa lè m vòlè 1 milyon goud m gwo m gwo vòlè epi lè m pran yon plim ki pa pou mwen m pa vòlè. Tout vòlè se vòl li ye. Ann gade byen. Nou vin tankou Farizyen avèk e e e e Labib pale de sa nan Matye chapit 25, li pale de Farizyen avèk pibliken an. Nou vin gen yon tandans farizyen. Kretyen an, pannkotis, li al travay, li se enfimyè, li fè lendi a vandredi l ap met pantalon. Kretyen an, li son li son yon mètrès, li fè lendi a vandredi l ap met pantalon. Kretyen an, li etidye agwonomi, li son agwonòm, li fè de lendi a vandredi jiska samdi l ap met pantalon. Kounye a, kretyen an, li se yon komèsant, li ap desann lavil tout jounen, li fè de lendi a samdi l ap met pantalon. Epi dimanch, li pa ka mete l. Mwen menm, m prale nan sans pou ke di, on moun tou depan de fwa w. Si w santi sa ba w pwoblèm, ou kapab pa mete l. Men si w menm tou ou santi l li pwoblèm, ou santi l pa pwoblèm pou ou, ou kapab mete l. Men m panse ke se pa se pa chwazi mete l la oubyen pa mete l la k ap fè nou nou kretyen. Donk gen de lwa espirityèl, gen de lwa dòm tou. Paske mwen m konnen si labib di li peche, kèlkeswa ou te mete l ou t al lave li peche. Kèlkeswa ou te mete l pou al nan sekle ou peche. Kèlkeswa ou te mete l ou al travay ou peche. Sa w ta dwe fè se pa mete l ditou. Otomatikman ou mete l pou fè yon ti bagay e menm mete a li. Mèsi bokou. Mèsi bokou. Frè Gregory ke Bondye beni w mèsi. Ok. Dakò frè Gregory. Ok e bon nou wè ke opinyon yo vrèman enben e chak zanmi yo abonde nan yon fason diferant e apwoch yo ke yo genyen enben de kestyon sa e apwoch yo de koze sa jan ke frè Gregory di an son sijè ki gen anpil sansibilite ladann. Ok konsènan enben eske yon jèn fi kretyèn li kapab mete pantalon e de preferans se Jimmy di nou se atis li ye enben ann koumanse rele zanmi yo ann koumanse rele zanmi yo la e ann koumanse rele zanmi yo la e bòs Jean Claude Sagesse banm rele w kounya la 34 09 ok. E banm rele w kounya la, èske yon jèn fi kretyèn li kapab mete pantalon? M konnen bò Jean Claude pap twò twò long non la. E tout zanmi nou yo pap twò long. Wè m gen zanmi ki di se pa dlo. Hein? Bon, Gen zanmi ki di pou jere pou ti kat, ou pa ka plenyen pou ti kat monchè. Men konnen fò n jere bagay yo tou. Fò n jere bagay yo madam mesye. Pa gen jwèt non la. E madam mesye w branche radyo Feler FM 105.5 sijè an èske yon jèn fi kretyèn ka pote pantalon? Bòs Jean Claude. Wi frè Jerry. Ann pale. Tout sa m tap di yo sè Dieumaine gentan di yo. Ah ok sa vle di ou retwouve w nan. Frè Gregory gentan di yo. Ok ok. E pou m ajoute tout sa pou tout lòt moun yo di yo. Wi nou ta di yon jèn fi kretyen te gen dwa met yon pantalon men sa depan de aktivite l. Ann pran egzanp pou medam kindègadenn yo. Gen de travay ke y ap fè avèk timoun yo. Yo oblije pa ka itilize jip yo, yo oblije itilize pantalon. Ok. Èske w dakò avè m? Pa egzanp, y ap fè espò avèk timoun nan, y ap chante, oubyen y ap jwe, y ap danse, y ap chita avèk timoun yo. Tout sa yo gen yon seri de aktivite yo oblije fè avèk yo, yo oblije mete pantalon. Ok, ok. Men, nou menm, nan mond evanjelik la, nou konstate moun nan kòmanse lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, jiska samdi li itilize pantalon. Epi dimanch maten byen bonè li vin kòm ou wè frè Gory te di, li vin avèk pantalon, li vin san pantalon vin legliz. Se kòmsi nou ta konsidere gen anpil jèn fi k ap mache nan lari a, pito yo te met pantalon. Paske jan yo fonksyone, kòmsi yo tou vann kò yo nèt, yo di w men sa yo pot pou vann, èske ou menm ou pa p achte? Bon Jean Claude, ou panse, ou panse jèn kretyèn yo konsa tou wi, bon Jean Claude? Wi, gen anpil jèn kretyen, paske moun legliz yo konsa tou? Le dimanch yo, le dimanch yo kretyen, la semèn yo pa kretyen. Mezanmi o. E sa w te wè sè Dieumaine te di avèk frè Gregory, se kòmsi yo met bagay la kòmsi toutouni yo mete sou moun. Se grav. Idèm gason tou, nou pran pou gason tou, gason gon yon seri de abiman jèn gason ki anndan legliz ap met, yo pa gen konpòtman jèn gason, yo pa gen konpòtman kretyen. M kontan, m kontan, m kontan, m kontan parantèz, m kontan koub ou fè a la, e bò Jean Claude monchè nap vin pou mesye yo tou wi, nap vin pou mesye yo tou, a fèm tande e jèn gason kap fè krèk kòk, yon pakèt bagay, yon pakèt stil avèk cheve yo, kap met pantalon, ti m kwè son ti pantalon e lè pou yo retire pantalon an se 2 moun ki pou vin ede yo retire li, nap vin tout, nap vin sou sa yo wi, nap vin sou yo. Wi, wi paske si nou ba si nou ba w nan bouda bouk la fò nou ba w nan bouda sak pay la. M dakò. Jèn gason kap mache avèk yon posyon vye pantalon sou yo, yo sou dèyè yo, yo tonbe sou do pye, yo pli tankou moun nan fè yon pil modèl. Ou konprann? Li pa lojik paske fò nou pran tout, fò nou voye tout sa yo sou lèzòm pou nou kòmanse sansibilize anndan legliz sitou pou pastè legliz yo e moun kap dirije legliz yo fò nou kòmanse mete aksan sou bagay sa yo. M dakò, m renmen, m renmen apwòch la. N ap vin sou sa bò Jean Claude. Mèsi anpil frè Jerry. Mèsi, mèsi anpil pou e pou opinyon pa w bò Jean Claude. Ke Bondye beni w. Merci à toi de même. Dakò ok se te bò Jean Claude Sagesse enben ki tap ban nou opinyon li la madam mesye e n pral fè kontak avèk tout lòt zanmi yo la e 48 40 47 07 48 40 47 07 48 40 47 07 e sou peu si Dye ve nap vini avèk sijè enben ki gen awè avèk mesye yo plizyè lòt epi nou gon lòt sijè tou ke nou va gen sou peu si Dye ve se pa pou aswè a n pa bezwen reponn sou li. E ki pral sijè sijè ke pral ye se eske enben yon kretyen li kapab enben avoka eske nou kapab gon kretyen yon kretyen kapab ale nan dwa e sitou pou l vin avoka ok e eske yon kretyen enben eske yon kretyen kapab antre nan sa bon se pa pou aswè a men se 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 jis mwen kòmanse anonse nou kouman ke enben de la koulè ki pral genyen atravè radyo Feler e m pral fè kontak la avèk yon zanmi e ki vle di 2 mo enben pou li menm èske l panse yon jèn fi kretyèn enben yon jèn fi k ap mache legliz en yon jèn fi k ap swiv Kris li kapab mete pantalon enben ki zanmi sa m pral rele zanmi sa e ban mwen 34 48 ok m pral rele w èske se sa èske se sa èske se sa ban mwen. Banm rele w kounya la. Mph banm rele w kounya la eske yon jèn fi kretyèn kapab pote pantalon? Mesye, wè lè m te wè lè m te di nou talè a wè lè m wè lè m te di nou talè a e ou ta mèt ap peye yon jèn fi la pou l rele sou radyo an mesye l pap rele. Hein on jeune fi k konn met pantalon ta mèt ap bal lajan Hein, ou ta mèt ap ba l lajan wi, li pap rele, li pap rele, yo pap rele, hein, yo pap rele. Bonswa. Alo bonswa frè Woodjerry. Kòman w ye la madam? N anfòm wi. Kote w ye la? E Fò Jak. Evelyne. Evelyne? Wi wi. Evelyne, Evelyne, kote w ye nan Fò Jak la? Anba legliz Fò Jak la. Legliz de Dieu? Wi, Evelyne Charles. Oh ok, sè Evelyne, kòman nou ye? Ok, n anfòm wi gras a Dye. Ok, ann pale sè Evelyne. Wi, lè yon moun se kretyen ou dwe imite Kris. Piske w dwe sanble Kris, kote w pase ou dwe abiman w, konpòtman w dwe sanble avèk Kris. Ok. Gen de avantaj ou gen dwa jwenn ou oblije kite ale. Paske ou rekonèt pye fwi, fwi a a pa rapò a fwi ke l pwodwi. Ok. Si yon jèn fi mete pantalon, ou menm ou se yon jèn gason, ou se yon kretyen, èske w ap fasil abòde moun sa? Paske gen de jan moun nan mete pantalon an, ou wè tout kò moun nan deyò. Ok. Li pa nòmal. Li pa nòmal. Enben, sè Evelyne. Wi, wi. Mèsi anpil pou opinyon sè Evelyne, ke Bondye beni w. Ou menm tou. Mwen salye mesye Yves tou. Ok, m salye li kote m nan. Mèsi anpil sè Evelyne. Ok, babay. Dakò, babay. Nou pral pran lòt zanmi la. Hello. Bondye beni w. Bonswa. Kòman nou ye? Nou anfòm wi, non pa m se frè Junior Jean ki ap mache nan legliz pastè Ronald Pierre, legliz ki dirije de pastè Dèzeni. Kibò? Nan Gwo Wòch. Nan Gwo Wòch, Bèlfontèn? Wi, Bèlfontèn. A, ou Bèlfontèn la a? Wi. E ou nan twazyèm Bèlfontèn, pa vre? Wi, nan twazyèm Bèlfontèn. Ayayay, tande, mwen, di pastè Ronald m pa tande l, di pastè Ronald rele mwen, di pastè Ronald frè Woodjerry di l rele l, oke? Dakò, dakò. E salye, salye tout pèp Bèlfontèn nan mwen. Sa w panse, èske w panse yon jèn fi kretyèn e frè pa m, e kòman w rele? Non pa m se frè Junior Jean. Frè Junior Jean nan Bèlfontèn. Frè Junior, èske w panse yon jèn fi kretyèn kapab pote pantalon? Non, sa pa sa sa pa sipoze fèt, bib la di ou sipoze di l jan l ye a, paske pou ki rezon si w ap mache nan legliz, w ap gen yon seri de bagay w ap fè, w ap dirije, ou pa sipoze ap mete pantalon. Ok. Paske pou ki rezon yo vann kolon, ou gen dwa mete kolon anba anba jip la. On lòt apwòch wi la, ok. Men, tandiske ou gen dwa pral nan mache, kolon sou ou, jip ou sou ou. Men m pa wè pou ki rezon w ap plede met pantalon. Frè Junior fè tèt li travay wi mesye, frè Junior. Ou sou men w ou menm, ou sou men w. Bon, alèz, alèz. Ok, bon, bon m poze yon ti kesyon frè Junior e depi Bèlfontenn. Frè Junior, e nou menm nou pa twò konn Bèlfontenn, bon nou konn Bèlfontenn wi men nou pa twò abitye avèk sa vle di pèp Bèlfontenn nan e kretyen, kretyèn yo. Èske jèn fi ki nan legliz Bèlfontenn yo, èske nou konfwonte, bon m pap di konfwonte avèk pwoblèm non, èske nou jwenn de jèn fi enben ki swadizan, e ban m retire swadizan, ki andedan legliz men ki konn pote pantalon? Bon, vwala, paske pou ki rezon? Nan legliz Bèlfontenn, nou menm nou pa asèpte sa menm. Ok. Paske pou ki rezon? Menm nan veye ou prale, ou pa sipoze mete met pantalon. Menm nan veye? Ou di, Pardon? ou di menm nan kisa? Menm nan veye, nan veye. Veye ki, veye kisa? Sa, sa k veye, veye kisa? Veye tankou moun mouri. Ok, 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 ok. Ou gen dwa pral fè vèy, ou pa sipoze met pantalon. An, ou pa dwe met pantalon lòt bò a? Non, ditou, ditou. Se vre? Non. Sipozon ke yon jèn fi ta parèt a pantalon, kisa y ap, kisa, kòman y ap pran li, kòman y ap akeyi l nan Bèlfontenn, nan yon veye? Mete l deyò. Oh, y ap mete l, non, nan veye a, wi. Wi. Ok, ok, y ap mete l deyò, yo pa aksepte sa. Dimanch lè w vin legliz, monchè, pastè ap preche anpil sou sa. Ok, ok, m konprann. Monchè, mèsi anpil frè Junior, m kontan entèvansyon paw lan nan Bèlfontenn, e mwen kenbe nimewo telefòn ou, m pwomèt ou ke m ap rele w, dakò? Vwala, vwala, mèsi bokou. M kontan tande w, toujou branche Radio Feler depi Fort Jacques, frè Junior. Dakò. Ke Bondye beni w, mèsi. Dakò, babay. Mwen pa tande zanmi okadè yo aswè a. Hein zanmi kafou tenten yo m pa tande nou aswè a zanmi kafou tenten m pa tande nou aswè alo. Alo. Bonswa kòman nou ye ma sè. Wi mwen se Samantha. Samantha kote ou ye la. Ok konsènan sijè nap pale a. Samantha nan ki zòn ou ye. Map tande nou kalbas. Ok Samantha nan kalbas ann pale Samantha. Ok konsènan sijè pantalon tankou yon jèn fi pa sipoze met pantalon. Non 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 nou pa dil pa sipoze metel non eskel dwe daprè ou menm eskel dwe potel. Wi men l ka. Paske se pa di ke esansyèl la, tankou moun k ap rele k ap di tankou yon jèn fi pa sipoze pa ka pa èske l pa ka èske se ke se non l pa se se paske majorite moun legliz yo kounye a yo pa nan pantalon ou ka wè pastè a ou e li se gwo ougan se pastè lòt se bagay bagay pa sa ki esansyèl la dayè n ap viv nan yon mond ki vrèman kòm te ka di kote jenès la ap degrengole pa sa pou nou wè sa ki esansyèl lan se kòm te ka di se pale avèk jèn yo pou pastè a pa abiye konpòteman men pa pantalon pantalon pa peche. E pa pantalon k peche. E sak fè nou pa ka avanse a nou sipoze gon lòt mantalite. Ok M ka konprann ke tankou lè jèn y ap ap abiye tankou tout kò yo deyò sa son lòt bagay men tankou pantalon an li pa peche ditou olye mete yon bout jip vo mye mete yon pantalon. Ou se kretyèn Samantha? Wi m se kretyèn. Ou pèsevere nan ki legliz? E pastè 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 Monor. Ok e ok e ou nan zòn wap tande nan gran platon nan gran platon ye la? Kòman? Nan zòn gran platon wap tande radyo an? Wi. Nan brapen non? Kòman? Nan brapen? Wi. Ok nan brapen oh gen anpil moun nan brapen kap tande radyo a ok Samantha Samantha? Wi. Ok e ou mete pantalon lè w mete pantalon lè w wè pastè ou pa ou pa kache non ou mete pantalon ou vèt non pa vre? Wi m mete pantalon li pa peche li sa pa peche olye de olye w mete yon ti bout jup tankou nan legliz e nan legliz tout bagay sa yo vini nap viv nan yon nap viv nan yon mond ki vrèman kòm te ka di pa gen pa gen espwa pou jèn yo se pa sa k solisyon an se pa pantalon met pantalon okontrè nou ka pale avèk jèn yo tout fason ap abiye tankou tout lonbrit yo deyò sa son lòt bagay men met pantalon se pa li k solisyon an sa. E men mete pantalon an tou e poukisa nou poukisa ou renmen met pantalon an konsa Samantha? Se pa konsa, e pa pou di ke m renmen metel men se pa yon bagay menm jan tout lòt rad. Ok. Li bouche tout kò w men olye m mete yon ti bout jip tankou pou m mete yon ti bout top vo mye m mete yon pantalon m fini. M konprann. Se pa solisyon sa dayè sa se solisyon. Se pa sa. Nou ka pote yon lòt yon lòt solisyon, pale a lòt jèn, pale a jèn yon lòt fason. Men se pa sa k solisyon. Kòman ou ka mete pantalon? Ok. Samantha. Sa pa vle di ou pa kretyèn pou sa. Dayè Bondye, bon m di kretyèn men pa sou po, e pa sou kò, se se kè w. Ou ka fè tout sa k byen anndan legliz la pandan se tan. M dakò, m dakò kèlke pa avèk sa w di a, men, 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 men aparans lan konte tou. Sa vle di, jan ke sè Evelyne te di an, e, kòman, e, pye bwa rekonèt li pa fwi l bay, se sa? M pa konnen non. On, konsa, on bagay konsa wi. Sa vle di, a, m pèdi kontak avèk Samantha, men Samantha fè plizyè bèl apwòch, byen ke, e, m pa dakò avèk pli, nan plizyè nan bagay ke l di tou, men se opinyon m respekte, e nou respekte opinyon chak moun ki bay, e mwen menm m pral bay pwendvi pa m tou, oke, m pral bay pwendvi pa m tou. Enben kouman m wè sijè a men banm rele yon dènye zanmi Samantha menm te rele nou dirèkteman men nou gon zanmi ah èske zanmi sa ki zanmi li la èske se 69 34 menm gon zanmi k rele m la bay bay la bay la myèl wi la alo kòman nou ye kote w ye la E Kenskòf. Kenskòf ki kote nan Kenskòf la w ye Dourèt kibò Dourèt. Dourèt kòman w rele Kendia. Kendia? Wi. Kendia, ou konn met pantalon? Wi. Hein? Wi, sa se yon peche. Talè, Kendia, ou konn, ou, talè, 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 Kendia, Kendia, ou twò cho, Kendia, ou twò cho. E, Kendia, e, èske ou se yon kretyèn? Wi. Ou pèsevere nan ki legliz? Kretyen. Nan ki legliz ou mache? Legliz e e. Ou bliye non legliz la? Wi m sonje wi. Ki ki hein? Kendy a bliye non. Wi m sonje legliz la men pa se pa anyen se se e kèw e kèw pou pou bagay men ou pap janm di konsa pou yon moun pa met pantalon bagay sa pa bon sa e pa sa kap mennen w nan syèl. E pa sa kap mennen w nan syèl? Non. Ok. Paske gen de moun poutan e pantalon yo pa mete. Mph sa vle di Kendia menm kòm jèn kretyèn li pa gen okenn pwoblèm avèk pantalon? Non. Sa vle di si si yon pastè di w pa met pantalon wap kite legliz la? Oh. Hein? M pa di sa. Non men m santi w m santi si yo si yo retire si yo si yo ta vle retire w nan pantalon wap kouri wap kite sa? Non. Hein èske wap obeyi pou di ok si yo montre w se labib si yo montre w se labib ki pa vle mete si wè m di si yo montre w ke se labib ki pa vle sa èske wap kouri kite legliz lan oubyen wap prè pou ke enben ou obeyi enben avèk sa pawòl Bondye di kounye a pou pwote jip ou nòmalman pou kite pantalon an de kote si yo ta montre w la a e ok men kijan men kijan men kijan se bib lan k pale. Non, m pap kite. Ou pap kite l? M pap kite l, paske e pa sa. Non men, m di w si, m di w si ke se bib lan yo montre w wi, se, se, se pa pastè a, se pa dapre pastè a non, e, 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 Kendy a, dapre labib wi. Ou di m ou se kretyèn? Wi. Enben, ou tande, pawòl Bondye se wi, amèn. Wi, m ka tande nan bib la, men sa ou menm ap santi fredi, ou met pantalon, ou gen dwa rete kote w ye, ou gen dwa monte montre w, men ou gen dwa pa met pantalon sere sere pou moun ap wè tout pati w, men ou kapab mete l. Ok, pou fredi. Ok, tankou on vès gason, men on fi pap pran on vès gason l pote poutèt fredi. L ap pote on bagay ki pou li. Ok, ok, e Kendia, ki laj ou? 26 ans. 26 ans. Ok. Enben, Kendia, mèsi anpil pou, ou pa di nou nan ki legliz ou mache non, ou te bliye non legliz lan, ou sonje l kounye a? Aprè. Hein? Aprè. Aprè. Kendia bliye non legliz lan, l ap reflechi. Mèsi Kendia. Ok. Mèsi pou opinyon w. Nou kontan Radio Feler toujou branche Radio Feler depi Fort Jacques. Dakò? E Kendia. Bon, Kendia gentan ale, Kendia gentan ale la, m ta pral mande l èske l toujou branche Radio Feler, enben Radio Feler FM 105.5 depuis Fort Jacques Haïti, Radio Feler, e m gon zanmi, alo? Alo? Bonsoir, kòman nou ye? Èske, èske ou ka ban m yon pasaj, èske gen yon pasaj nan Bib la menm ki di yon jèn fi pa sipoze met pantalon? M pral ba ou li, sa, sa se, sa se Samantha? Wi, se toujou Samantha. Samantha m pral ba ou l. Non, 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 e, e, e pa yon pasaj, e, tande, m pral, m pral, m pral ba w, e, e, m pral ba w dizon pa mwen, m pral ba w mo pa mwen. M pral di w sa ke m panse de, e, konsènan Labib. Dakò Samantha, pa, o, pa enkyete w, en? Yon jèn fi ki met pantalon, se pou l lib avè l. Li ka, li ka evanjelize, evanjelize nenpòt moun. Men si yon jèn fi k ap fè kò l jene nan legliz, jene nan legliz, pandan se tan lè y ap adore li pa ka leve men l, li pa ka bese. Pantalon an pa gen okenn danje. Ou konn sa k fè nou rive nan sitiyasyon sa a, se nou Di nou Samantha, di nou. Kòman, kòm m te ka di, si tout fwa, si tout fwa nou te ka nou met tèt ansanm, bagay nou pale, epi nou jere kèk bagay. Kounye a, pi gwo pwoblèm k ap manifeste nan mond lan se legliz, twòp divizyon, twòp sesi. Kòman, kòman w ka imajine, kòman w ka eksplike m pantalon se sesi? Pandansetan, pandansetan, ou tande madan pastè, madan sesi, madan sela, met ti bout rad yo al legliz, pandansetan menm men yo pa ka leve. Se pa konsa w ye. M panse, m panse gen, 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 gen lòt bagay, gen lòt sijè ki pi enpòtan ke sa. Sijè sa pa enpòtan? M pa vrèman wè enpòtans li non. Ki laj ou Samantha? Kòman? Ki laj ou? Mwen gen 20 ans. 20 ans. Wi. Enben, mèsi pou opinyon w. Dakò Samantha? Dakò, m panse nou ka pale plis pou lòt, pou jèn yo vre. Fason y ap abiye a vre, petèt mete si yo pran laj. Men pa manyen, pa manyen sa w renmen an, pa touche e sa ke w renmen an, sa ke w pa vle detache w de li an, l pa enpòtan, pa manyen l. Kite sa. Sa se yon ti peche, kite l. Si se peche, ki se yon ti peche. Hein? Pale n ap pale. Wi, pa manyen, pa manyen, pa manyen pwen sansib ou. Ok, Samantha. E pa pwen sansib mwen, e pa pwen sansib mwen. Li di pi gwo divizyon k ap, ki, pi gwo bagay ki koz nou mete nou la se divizyon legliz. Divizyon legliz? Wi. Ok. Kisa w rele divizyon legliz Samantha? E divizyon ant lidè oubyen e divizyon nan ki, nan ki pati konsa? Samantha? Alo? Samantha t ap pale yon bagay ki enteresan. Alo? Alo? Samantha ap tounen rele nou. Samantha t ap pale yon bagay ki enpòtan la, li te manyen yon kesyon ki se divizyon. Madam, mesye, nimewo telefòn nan se 48 40 47 07. M oblije bay yon 2 3 minit. M wè moun yo genlè sou sa. E èske w panse yon jèn fi kretyèn, enben, li kapab pote pantalon? Branche radyo Feler depi Fòk Jak e avèk zanmi pa w, frè pa w, Woodjerry Erilus, l'animateur international. Enben, nenpòt ki zanmi la, ou kapab bay. Dizon, èske ou panse yon jèn fi kretyèn li nòmal? En, èske se pa yon peche pou yon jèn fi ki, enben, di ke l ap sèvi Bondye, yon jèn fi ki anndan legliz, èske l ka pote pantalon? Rele, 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 di sa w panse, enben, epi mwen menm, m pral reponn epi m ap lage yon pwogram pou ou. Mes amis, je vous assure, j'ai parcouru l'univers, je cherchais un refuge, car je n'avais pas la paix. De marabout en féticheur, de religion en ordre mystique, mais je n'ai rien trouvé. Bòs Okta! Bòs Okta? Ah, m pèdi kontak avèk Bòs Okta la e. Changé ma vie, en lui j'ai trouvé l'amour, depuis que je l'ai connu. Bòs Okta! Alo? Ban m rele Bòs Okta, ban m rele Bòs Okta, ban m rele Bòs Okta la. Marché, je n'ai trouvé personne. J'ai tourné en rond, oh, toujours personne. J'ai fouillé, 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 fouillé. Il n'y a vraiment personne comme lui. J'ai marché, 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 personne, personne. J'ai tourné en rond, personne, personne. J'ai fouillé, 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 fouillé. Il n'y a vraiment personne comme lui. Il n'y a personne qui soit comme Jésus. Grégory, wi. Oh, se Grégory. Non, Grégory, dezole, dezole, se yon lòt zanmi. Mèsi, frè Grégory. Bon wikenn, frè m. Dakò. Il n'y a vraiment personne comme lui. Il n'y a personne. Il n'y a personne qui soit comme Non, non, il n'y a personne. Ok, Bòs Okta, e Bòs Okta pral di nou kisa ke l panse la, e kisa ke l panse, enben, apwopo vrèman de sijè sa, èske yon jèn fi kretyèn. Bòs Okta! DG, kòman nou ye? N ap kenbe, kouman nou ye? Kòman fanmi an ye? Avèk Jezi, nou tout anfòm. N ap beni? N ap beni. Ok, Bòs Okta. Wi DG, m ka reponn Samantha klèman. E m ap salye tout oditè, oditris Radyo Fena FM. Yes. E m panse ke se pa pantalon an ki bay pwoblèm. Ok? Se pa jan ke, se jan ke ou itilize pantalon. Ok. Paske m panse ke yon moun ki fè jeni sivil, yon fi, si l ap antre sou yon santye, li pa ka met rad, li oblije met yon pantalon. Men pantalon ke l ap mete a, se pa yon pantalon k ap bay moun pwoblèm. Paske gon seri de fi, e yo met, lè, pantalon yo mete yo, se pantalon k bay lari an pwoblèm. Sèke si se pantalon sa a moun nan pral mete pran lari, epi l mete yon ti bout, yon ti bout rad, epi tout lonbrik li deyò, bagay, m panse sa se yon lòt bagay. Men moun nan ki ta fè yon pantalon, yon pantalon tisi nòmal, li ka mete yon pantalon jeans sou li ki nòmal, epi, men sa pral depann de kote l prale an. Yes. Èske w konprann? M panse se, se konsa m te ka reponn Samantha. Ok. Ebyen, Bòs Okta. DG. Monchè, mèsi anpil pou opinyon w. Pa gen pwoblèm. N a wè demen si Bòs Okta. Bòn nuit. Bòn nuit. Mèsi, m salye fanmi an. Mèsi. Se te Bòs Okta, en, kolaboratè nou nan radyo an, e Bòs Okta, en, e ki t ap reponn la avèk Samantha. Enben, madam, mesye, e alo? Alo? Wi, alo? Bonswa, kote w ye la? M ap koute w, Gibè. Alò, se frè Watson depi Gibè. Frè Watson, èske w panse yon jèn fi ka pote yon pantalon, yon jèn fi kretyèn, èske, èske, èske se yon peche, frè Watson, sa w panse? Lojikman, alò nou salye tout moun pa la gras de Dye. Nou salye w tou frè Watson depi Gibè. Ok, alò pou fi ki. Frè Watson nou tande w mal. Ok. Ok, nou tande w la. Bon, se vrèman enteresan. Mèsi frè Watson. E kesyon de afè yon kretyen, yon jèn fi kretyen, èske l kapab mete pantalon? Wi. Alò kesyon se, li vrèman, vrèman bon paske yon Oubyen di l, alò, yon jèn fi kretyen. Yon jèn, alò, si nou di ou pral anndan legliz, lè w, egzanp, ou di li gen legliz, sa yo rele legliz batis, swadizan pannkotis, tout sa. Men, kounye a la, lè w di konsa, kretyen, kretyen an li menm, imedyatman ou wè, alò, ou wè kretyen, ou wè Kris, sa vle di se moun k ap swiv Kris. Wi, wi. Une fwa ke w ap swiv Kris, ebyen gon seri de bagay, gon seri de konpòteman ou menm ou pa ka gen yo. Yes. Piske nou di, alò, si yon jèn fi kretyen, èske li dwe met pantalon? Alò, si li pa pantalon an ki peche a, jan yo di l lan. Men, il fò se kretyèn, ou pa ta dwe mete l. Ou pa ta dwe mete l. Ou pa ta dwe mete l. Yn fwa w se kretyèn, alò nou pa di konsa moun legliz non, paske si n di moun legliz nou jwenn tout moun nèt. Tout moun ladan. Ok, ok, ok. Alò, yn fwa w se kretyèn, ou pa ta dwe mete pantalon. Poukisa frè Watson? Frè Watson ban m tout non w silvouplè. Ban m non konplè w. Wi, alò Watson Jean Accin. Ah, m te, ok, m te sispèk sa. Ok, Watson Jean Accin. Ok, poukisa frè Watson Jean Accin? Non, ok, poukisa? Alò, sa k fè mwen di yn fwa w se kretyen ou pa ta dwe mete l, an en mo, se paske ou menm w ap swiv Kris. Ok. An en mo, paske w ap swiv Kris, ou pa ta dwe mete l. Paske w ap swiv. Alò, e sè Samantha nan Kalbas, li t ap di konsa, e nou pa bezwen di afè pantalon, pantalon se pa sa k peche, pa sesi, olye w mete yon ti bout jip, ou pito mete yon pantalon. Men pa bliye, Yo fè jip kout. Ou etanke kretyen ou pa ka met, ou pa ka pran yon bout jip pou mete l. Ou achte yon jip long pou mete. Ok, ok, ok. Ou pa ka chwazi kounya la se ou di konsa tan m mete yon jip, yon ti bout jip pito m pran yon pantalon. Se paske ou te bezwen mete l deja. Ah, ok. Alò, se konsa mwen te ka reponn li paske yn fwa m se kretyen, se menm jan alò de menm pou yon gason, sa vle di fò w di ou se. Ok, ou mèt pale frè Watson. Moun ki ba w tit, li pa ou ki chèche l. Ok. Alò se paske ou chwazi ou swiv Kris, ebyen kounye a la yo rele w kretyen. Paske yo te rele alò disip yo kretyen, se paske yo te wè jan yo t ap sèvi, fason yo t ap fonksyone. Ok. Epi depi Antyòch yo te rele yo kretyen. Ebyen piske ou se kretyen, se alèd de jan ou konpòte w, fason ou mache, fason ou abiye, tout sa. Frè Watson. Ebyen se sa ki pèmèt ke ou sanble avèk Kris. E gon bagay ou di la k atire atansyon mwen, lè ke ou pale ou di se paske yo te vle pote l deja, yo te vle mete l deja, paske e sa k mete e sa k mete ti bout jip yo, yo gen posiblite pou yo ta achte yon jip nòmal. Kounye a sa se yon pretèks, se yon eskiz oubyen se yon mwayen, enben pou ke yo kapab montre, enben pantalon an e pou rann pou plis kore le fè ke yo pote pantalon an, se sa k fè ke, enben yo rale, yo di olye yo mete yon ti bout pantalon, yo prefere yon ti bout jip, oh sorry, yon ti bout jip, ah m renmen apwòch yo, ou konprann, gen anpil bèl apwòch. Mèsi frè Watson. Ok, alò e si pa egzanp nou bezwen yon pasaj tou, m kwè Detewonòm 22, se vre l pa mansyone pantalon, men m pral pale de sa wi, Detewonòm 22 vèsè 5, li di konsa, fanm yo pa dwe mete abiman gason, e gason yo tou yo pa dwe mete abiman fi. E l ale pi lwen nan menm vèsè a, l di konsa, Bondye li pa dakò avèk bagay, avèk moun k ap fè bagay konsa. K ap fè bagay konsa. A wi. M kontan. Mèsi pou bèl apwòch ou. Ok, pa gen pwoblèm. Ke Bondye beni nou, frè Watson. Bondye gade nou. Kenbe la, frè Watson Jean Accin. Pa gen pwoblèm. M konnen w se yon gwo oditè Radio Feler. Kenbe la. Pa gen pwoblèm. Mèsi nèg pa, mèsi. Dakò. Dakò, se te Watson Jean Accin du côté de Guibert. E mèsi frè Watson. E anpil moun bay e pwendvi yo la. M ta renmen jwenn yon 2 zanmi la, enben pou ke enben nou fini avèk sa epi mwen menm m pral reponn. M konnen gen anpil zanmi ki pral la. E zanmi yo se pa sou ou Jerry yo pral tire wòch. Ok, yo pa pral tire wòch sou ou Jerry. E Bòs Bruno. Wi, bonjou, kòman nou ye? Bòs Bruno, n ap kenbe. Kouman nou ye Bòs Bruno? Kòman fanmi an ye? N ap kenbe, monchè m pa t ko tande w aswè a la non Bòs Bruno. Bon, m ap tande deba, men mwen menm m te plis apiye sa Bòs Okta te di a. O sa Bòs Okta di a? Wi, men sa Bòs Okta di a, paske mwen menm pou mwen menm, m di men pantalon an pa peche. Ok. Lesansyèl, se selon jan moun nan abiye a. Selon jan l abiye a, ok. Selon jan l abiye a, paske gen de moun k ap met yon ti pantalon sentre sentre sou li, tout lonbrik li deyò, sa di, men menm si m wè moun sa a, si m pa gen Sentespri Bondye ansanm avè m, monchè, se nòmal pou m ta, pou m ta, pou m ta menm di yon move pawòl. Ou wè sa m di w la? Ok, nan fason l abiye a. Nan fason l abiye a. Ok. Men gen de moun, gen de kote pou ale, gen de moun ki kout bay ase pran la, bay kout pantalon, al fè gwo pantalon ti kout, kòm bòs Okta te di, li mete a yon grenn kòsaj, moun sa yo gentan li ka rantre nenpòt ki kote. Paske lè m ap gade byen, sitou gwoup Ozetazini yo gen yon seri de legliz ki ap k ap fè gwoup, ou wè ke yon pantalon moun nan bay, e m konn m kwè ameriken kwè nan Bondye anpil, ou wè sa m di w la? E m pa kwè pantalon, sa pa peche, selon jan moun abiye. Se selon jan moun abiye an, Bòs Bruno. Selon jan moun abiye. Monchè, mèsi anpil pou opinyon w, Bòs Bruno. Ok. Kenbe la, Bòs Bruno. Dakò, mèsi. E se te avèk nou la Bwòs Brino depi Berèt, hein, Bwòs Brino depi Berèt, e Bwòs Brino, enben, ale nan menm sans avèk Bòs Okta, e pou Bwòs Brino kapab, enben, di nou se fason jan moun nan abiye a. Si m gen 2 dènye zanmi la a, si m gen 2 dènye zanmi la k vle, enben, di, daprè yo menm, èske yon jèn fi ki legliz, èske yon jèn fi kretyèn, enben, èske s on peche e pou l pote pantalon? Èske yon jèn fi kretyèn kapab pote pantalon? E bay dizon, madam, mesye, branche Radyo Filè. Rele nou kounye a, 2 dènye apèl. 48 40 47 07, e nimewo telefòn nan se 48 40 47 07, 48 40 47 07. Ou branche Radyo Filè FM depi Fòk Jak Ayiti. Emisyon sa se Filè an gete avèk votre frère Woodjerry Erilus. Enben m ta renmen tande 2 dènye zanmi la a e enben k ap rele m sou 48 40 47 07 en 2 dènye apèl enben rele m kounye a la pou ke mwen menm m kapab ban nou m di nou men kisa m panse en men kisa bon pa men kisa m panse non daprè labib. Daprè labib m ap di nou l epi m ap woule yon pwogram tou pou nou enben ki pale de koze an èske yon jèn fi legliz ka pote pantalon. Jèn fi legliz k ap pote pantalon yo, enben, frè Woodjerry pral reponn la a selon Labib. Oke? M ta renmen tande 2 dènye zanmi. Hein, si pa gen 2 dènye moun la a, e ban m wè la a, ban m wè la a. 2 dènye moun rele m kounye a sou 48 40 47 07. Hum, di m èske w panse yon jèn fi kretyèn, enben, li nòmal pou l pote pantalon? Swat pou l al nan mache. Bòs Okta te pran egzanp sa k fè jeni sivil e nenpòt jèn fi pou l al nenpòt kote e yon jèn fi kretyèn èske li dwe bon oubyen èske l kapab èske s on peche si l pote yon pantalon kisa w panse w menm enben bay dizon rapid w ap genyen yon minit sèlman. Paske enben mwen menm il fo ke mwen reponn nou, il fo ke mwen m bay opinyon pa mwen tou. Hein, anpil zanmi opine, èske yon jèn fi kretyèn, si pa gon zanmi la, enben ki vle bay dizon l, si pa gon dènye zanmi, enben ki vle ale la sou 48 40 47 07, 48 40 47 07, enben Kounyela mwen menm banm di nou euh banm di nou hein. Ok. Radyo sa se radyo Feler FM. Radyo Feler FM, radyo granmoun nan. Radyo granmoun nan. Radyo granmoun nan, radyo Feler. Radyo Bondye a. Depi Fòk Jak Ayiti. Epi emisyon sa se Feler an Gete l pase chak swa e l kòmanse a 8 è. Feler se 105.5. 105.5. Yon radyo, yon kominote. Atansyon! Lanimatè entènasyonal Woodjerry Erilus. Ok, gen plizyè zanmi e plizyè zanmi ki te gentan pale enben de pasaj sa a nan labib ki se Detewonòm 22 vèsè 5. Li di, ban m li l nan vèsyon franse a non, èske m pa gen yon vèsyon kreyòl la tou? Ban m pran ban m, non, m pa gen m pa gen bib kreyòl avè mwen la a. Men si gon zanmi ki ka rele m la kounya la pou li vèsyon kreyòl la pou mwen, m ap m ap m ap di w mèsi anpil. Paske m pa gen bib kreyòl avè m la. Ou konprann, m ta vle jwenn bon kreyòl, enben nan vèsyon kreyòl lan. On moun la rele mwen avan ke m e mwen bay ide mwen, on moun rele m souple, on moun ki gon bib kreyòl avè li, li Detewonòm pou mwen, ban m wè Detewonòm, Alo? Wi, alo? Wi, se kiyès? Se Watson. Watson, oh, ou gon bib kreyòl avè w Watson? Ah wi, mwen ka li wi. Monchè, silvouplè nèg pa li l mwen. Ok. Li di konsa, Pa gen dwa mete rad gason sou yo. E gason pa gen dwa mete rad fanm sou yo. Talè, Watson, Watson, w ale twò vit. E paske il fo ke m fè ti ekri. Li di, kòman l di fanm, kòman? Fanm pa gen dwa. Ok, talè, fanm pa gen dwa, enhen. Mete rad sou yo. Ok, mete rad gason sou yo, enhen. E gason pa gen dwa mete rad fanm sou yo. Talè, gason pa gen dwa mete. Rad fanm sou yo. Rad fanm sou yo. Senyè a. Talè, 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 talè. Talè, frè Watson. Ok, Senyè a. Senyè a, Bondye nou an. Senyè a, Bondye nou an, enhen. Pa vle moun konsa. Pa vle moun konsa. K ap fè bagay konsa. Talè, frè Watson. Pa vle moun konsa, ok. K ap fè bagay konsa. K ap fè bagay konsa. Li fini la. A wi. Mèsi anpil, frè Watson. Pa gen pwoblèm. Kenbe la nèg pa, ke Bondye beni w. Dakò, ou menm tou. Anfòm frè Watson. Ok, se te frè Watson Jean Accent depi Gibert ki te rele la pou mwen. E. Se madam Narcisse. Oh. Ok, madam Narcisse genlè ban nou pwendvi pa l sou WhatsApp wi, madam Narcisse genlè voye voice pou nou, pou madam Narcisse ban nou pwendvi pa l, ann tande l non, ann tande l. Bonswa frè Jerry se madam Narcisse dam ki tap pale avèk ou maten an ok nou menm o sijè de afè pantalon men nou menm pou lè kretyen m pa panse ke on moun ou te ka mete pantalon m pa di kankou pou moun ki pa kretyen moun nan pantalon gen dwa sou li, li santi l byen avèk li, ou konprann? Men tankou nou menm pou lè kretyen, moun nan le jou dimanch li sou chè, l ap, l ap, l ap, l ap, l ap anime, l ap tout bagay, ou wè l sou chè le jou dimanch, apre sa pou le la semèn pantalon moun nan byen rèd sou li, oubyen kolan l sou li, li pa fè sans kòm on kretyèn. E ni non plis on moun ou pa ta menm bezwen tann ke se labib ki pou ta di w pa pran abiman sa yo, men ou menm ou ta sipoze korije tèt ou pou w pa ta pran on seri de abiman ki pa fè Bondye plèzi, ou konprann? Lòske se kretyèn ou ye, ou fèt pou w abiye w konvenableman e ke si tout fwa ou nan lari, ou tande yon kretyèn ap pale ou menm, e kretyèn ou ye tou epi w tou nan lari avèk moun nan, èske ou ka reponn nan konvèsasyon? Non, ou pa kapab, paske pou fason ke w abiye a, ou pap ka ou pap ka rantre nan konvèsasyon moun nan. Mwen menm se sa ke m panse. Mèsi anpil avèk madam Narcisse. Madam Narcisse ki branche nou la nan Gibert li voye voice pa l ba nou sou WhatsApp. Li voye voice pa l ban nou sou WhatsApp pou nou pase pou li. E mèsi anpil pou opinyon madam Narcisse. Mwen salye w trè fò. E mwen salye tout fanmi w, tout fanmi Narcisse lan ki nan Gibert e ke Bondye beni nou sè Narcisse. Ok, li di nan, li di, e ok, e mwen talè a jan m di an pastè Léziknè te yon ti jan bwose bagay yo, li pa vle pran kout wòch, men se pa selon ou Jerry m ap pale la, ok, se la Bible, la parole de Dieu. Medam e legliz ki pote pantalon. An Ayiti, m pa pale atravè lemond, medam ayisyèn kretyèn yo ki pote pantalon, ki mete pantalon. Kisa Labib di osijè de sa? Li di, fanm pa gen dwa mete rad gason sou yo. Se Labib wi k ap pale, madam, mesye. Bib lan pa pale de pantalon la, oke. Bib lan pa pale de pantalon. Bib lan di, fanm pa gen dwa mete rad gason sou yo. Gason pa gen dwa mete rad fanm sou yo. Senyè a, Bondye nou an, pa vle moun k ap moun k ap fè bagay konsa. On bagay, wi, wi, k ap fè bagay konsa. Enhen, se, wi. Se, bon, bon, Senyè a pa vle moun k ap fè bagay sa yo, oubyen k ap fè bagay konsa. Ok fanm pa gen dwa mete rad gason sou yo gason pa gen dwa mete rad fanm sou yo senyè Bondye nou an l pa vle bagay konsa li pa vle moun kap fè bagay konsa ok e bib lan pa pale de pantalon li pa pale de pantalon la men l di e gason pa gen dwa mete rad gason pa gen dwa mete rad fanm fanm pa gen dwa mete rad gason kisa l ye la frè Woodjerry li genyen e Men son son pinga wi. Son pinga wi. M pa pale de pantalon la jiska prezan. M pa pale de pantalon men m pale de rad, rad fanm, rad gason. Gason pa dwe mete rad fanm, gason pa dwe, yon gason k pran yon jip li met sou li, se peche l ye. Yon gason ayisyen. pou m klè ansanm avè nou, yon gason, paske gen de peyi, gen de peyi, enben fi, e jip lan se abiman pou fi li ye. S on aspè kiltirèl. Gen de peyi, enben fi, gason an se jip li pote. Sa s on aspè kiltirèl. Se sa k fè aspè kiltirèl lan trè konte an se sans. Oke? Ban m avanse pou m di nou, enben s on pinga. Bib lan pa vle, Bib lan pa vle sa ditou pou on gason pote abiman fi, pou yon fi pote abiman gason. An nou pran l pou nan peyi nou an Ayiti. An Ayiti, kouman ke l ye? E, m sot pale nou, m di nou gen de peyi, jip lan se abiman fi l ye. S on aspè kiltirèl. Men an, nan peyi pa nou an Ayiti, jip lan, li se abiman pou fi. Otomatikman yon gason, li pran yon jip li mete sou li, li an kontradiksyon avèk la Bib ki se la parole de Dieu. Otomatikman, s on aspè kiltirèl, li gen yon aspè kiltirèl ladann madam mesye an Ayiti, enben jip se abiman fanm li ye. De mèm ke pantalon an Ayiti se abiman gason li ye. Ki diferan, ki diferan pou de peyi kote ke, enben li envèse, li diferan. De peyi, enben kote ke jip lan se li menm ki, enben ou wè de jèn gason, de gason, se avèk gwo rad y abiye oubyen se avèk jip y abiye nan peyi sa a, enben gason yo, yon gason k pote, ou pran nan yon sosyete konsa, kote kilti yo, oubyen tout se sa, se konsa li ye, li pa peche pou yo menm. Men ou menm, nan yon peyi tankou Ayiti, kisa li ye? Se jip pou fi, enben pantalon pou gason. Sa vle di, enben nou kapab wè rapidman, nou kapab wè rapidman, mes frères et sœurs, li pa rekòmande, enben pou yon jèn fi, li ta nan ap pote pantalon an Ayiti. Ok? Li pa posib pou yon jèn fi, enben li ta nan ap pote pantalon, yon jèn kretyèn ta nan ap pote pantalon. Paske Bib lan klè sou sa, Bib lan pa pale de pantalon sèt, se sa k fè ke, enben aspè kiltirèl sa a, nou dwe wè l ladan l, enben an Ayiti, isit nan peyi pa nou, nou pa nan yon kilti kote ke, enben gason ka mete jip an Ayiti. Yn fwa ke yon moun, yo wè yon gason a jip, enben y ap gentan di sa k pase moun sa a? Èske l pèdi tèt li? Sa k pase l? S on abominasyon, men s on peche ke l ye. Enben se de mèm tou, enben yon jèn fi kretyèn, yon jèn fi kretyèn, kote ke peyi an, enben kiltirèlman palan, gason, kiltirèlman palan, enben gason se pantalon, fi se jip. Enben la a, fi an, li pa ta gen dwa sou zokenn fòm, sou zokenn pretèks, enben pou l pran zafè gason an, pou l pran abiman gason an, paske Bib lan di, enben, lòm oubyen gason an, li pa dwe pote pa fi an, abiman fi, fi, li pa dwe pote abiman gason. Enben, mwen menm, e kòm konklizyon, se konsa m di li, an Ayiti, enben, n a di m, n a di m, e aspè pa nou an, nou konnen kilti lan trè byen, nou konnen, enben, kisa k pou gason, ou konnen ke pantalon an se pou gason li ye, pou gason l fèt, e jip lan, enben, se pou fi l fèt. Sa vle di, dediksyon an, yon jèn fi, li pa dwe, oubyen li pa ta dwe pote e pantalon, ok, jèn kretyèn yo, enben, sou zokenn fòm, yo pa ta dwe pote pantalon. Detewonòm, Detewonòm, li klè, Detewonòm 22, vèsè 5 lan, li klè. Li pa pale de pantalon, sèt, men l di fi pa dwe pote abiman gason, gason li pa dwe pa pote pa fi an, enben, kiltirèlman palan, ok, e an Ayiti, enben, jip fèt pou fi. Ou pa pran yon gason nan lari avèk jip. S on peche. Enben, de menm tou, nou konnen, enben, pantalon an, e daprè kilti pa nou, se gason ki pote l, enben, la a, Bib la di nou, e fi an pa dwe pote abiman gason, enben, yon jèn fi kretyèn ki ap pote pantalon sa a, e, an konklizyon, se move. Humm an konklizyon se move. An konklizyon se move. Dakò? E m konnen gen anpil jèn fi la, enben, ki p ap dakò. Gen anpil moun ki p ap dakò. E, men, nou te bay opinyon nou. Mwen menm, m pale selon la Bib, la parole de Dieu. Ok? M pale, m touche 2 aspè. Mwen touche aspè biblik la e aspè kiltirèl la. Aspè kiltirèl lan, se 2 aspè sa yo, enben, pou w kapab fè yon dediksyon. Ok? Se 2 aspè sa yo, aspè biblik lan, premyèman, epi aspè kiltirèl lan, enben, ke gason, Bib lan di gason pa dwe pote abiman fi, si otomatikman yon gason pran yon jip l ap mache nan lari an la, ou peche. Enben, yon fi tou an Ayiti, kote ke an pantalon, se gason an, paske fi, se jip lan k pou yo, enben, otomatikman tou, yon fi. Enben pran l se ke enben li vyole sa li an kontradiksyon avèk sa la Bib ki se la parole de Dieu enben li di. E ou menm ki pa dakò avè nou ou ka toujou voye kòmantè pou nou e ou ka toujou ekri nou e bon si petèt ou santi ke pwen de vi e mwen an li pa kadre li pa reflete avèk reyalite an, e m pa pale selon mwen menm, ou kapab toujou fè kòmantè avèk nou menm swat sou WhatsApp oubyen nan sms dirèkteman sou nimewo telefòn sa ki se 48 40 47 07, 48 40 47 07, 48 40 47 07. Madam, mesye, Radio Feler 105.5 depi Fòk Jak, Ayiti. Enben, a byento, a byento, a byento si Dye ve. Pou yon lòt sijè. A byento si Dye ve enben pou ke pou ke nou gen yon lòt e m konnen gen anpil zanmi la vrèman ou konprann ki pral di freo Jerry m pa dakò avèw e pa avèm non w pa dakò ou pa dakò avèk la bible se pa avèk freo Jerry ou pa dakò ok ke Bondye beniw se te zanmi paw frè paw Woodjerry. Erilus sou radyo Feler, Radio Feler FM 105.5 depi Fort Jacques Ayiti e m kase randevou avèk ou la lundi ok lundi soir e lundi soir si Dieu veut a konte de 8 heures ok lundi soir si Dieu veut 8 heures Feler FM 105.5 Radio Feler 105.5 depuis Fort Jacques Haïti. Je vous aime et Dieu vous aime. Demen si Dye ve se dimanch al legliz pou ke nou kapab priye Bondye. Babay. Eskize, e m pral fè nou tande pwogram, yon pwogram avèk pastè Sanogo ki son pastè afriken, enben ki pale de èske yon jèn fi kretyèn ka pote pantalon. Babay, se te Woodjerry. toi semblable sur la terre, dans le ciel. Il n'y a vraiment personne comme lui. J'ai marché, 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 j'ai tourné en rond. Je n'ai trouvé personne. J'ai fouillé, fouillé. J'ai marché, marché, marché. J'ai tourné en rond. J'ai fouillé, fouillé, fouillé. J'ai marché, oh. Tande sa, dimanch k ap 7 avril 2019 la, nan Legliz Entènasyonal du Christ ki nan zòn Gibè a, oubyen kay Pastè Moïse, ministè Kè de Louwanj lan ap envite w nan dezyèm edisyon gwo konsè evanjelizasyon an avèk lartis Eunice François Dronestil. Stanley Georges. Tout miray ki anpeche mwen wè glwa ou, se pou yo tonbe. Claire Calix. Rele m, si Satan ta vle takle pye w. Gwoup Single Family. Si mal la ta vle antoure w, rele m. Gospel Kreyòl. Pakèt mwen mare, toujou m ap konte. Kisa? Gospel Kreyòl ap la tou? Koze kretyen ap la tou! Sa w di m la? Se pa konsè k ap fèt pou 150 goud sèlman? 150 goud! Pa bliye, ap gen yon semèn revèy tou, soti 31 mas pou rive 5 avril, k ap preche sou tèm sa: Sonje, ou se anbasadè Wayòm Bondye a. Sponsò, Ti Gaby Tires, Livas Ceramic and Boutique, Simdji Production, Connex. Pou tout enfòmasyon, rele nan 37 32 20 90, 49 41 78 75. Ou di ou renmen Radio Feler? Ou di ke ou beni atravè ministè Feler? Enben, ann kore Feler pou n kapab toujou ede radyo a rete limen. Ou se machann, etidyan, travayè, kèlkeswa moun ou ye an, ou kapab sipòte Feler. Bay piti pa chich, ann kore Feler jan ke Bondye beni nou. Pou tout enfòmasyon, rele nou nan 48 40 47 07 oubyen 33 91 54 59. Radyo Feler, radyo ke ou renmen anpil la e radyo ki renmen w anpil. Tous les soirs de 8h à 10h, suivez sur la radio Félaire FM, Félaire en Gaieté. Félaire en Gaieté, une émission de formation, d'information et d'ambiance évangélique avec l'animateur qui apporte la vie dans la ville, Woodjerry Erilus. Bonjour, soyez les bienvenus à Pasteur J'ai une question. Aujourd'hui, nous voulons répondre à Armand qui nous écrit d'Abidjan. Et Armand pose cette question. Est-ce qu'une femme peut porter des vêtements, pardon, est-ce qu'une femme peut porter des pantalons? Est-ce qu'une femme a le droit de porter des pantalons? C'est une très belle question parce qu'elle est récurrente. Je suis convaincu que tous les pasteurs l'ont déjà reçue comme question et certains ont des positions tranchées. On va dire ceci, certains, là, beaucoup disent non, etc., etc. On a plusieurs réponses. Et généralement, toutes ces réponses s'appuient sur un texte de la Bible, celui de Deutéronome chapitre 22, verset 5, qui donne un message et nous allons le lire afin de tirer la réponse exacte à cette question. Deutéronome chapitre 22, verset 5 dit ceci. Une femme ne portera point un habillement d'homme, et un homme ne mettra point des vêtements de femme. Car quiconque fait ces choses est en abomination à l'Éternel ton Dieu. Voilà ce que nous dit la parole de Dieu. Amen. Je vais rappeler d'abord dans un premier temps que nous sommes dans ce texte, déjà dans l'Ancien Testament. Suivez-moi très bien mon raisonnement jusqu'à la fin. Nous sommes dans l'Ancien Testament. Mais n'empêche que ce texte doit être particulièrement compris. Regardez dans ce texte. Il n'est pas écrit que la femme ne doit pas porter un pantalon. Il n'est pas défini en fait de vêtements. Il n'est pas défini de vêtements. Il est tout simplement dit que la femme ne doit pas porter un habillement d'homme, de même un homme ne doit pas se vêtir comme une femme. Maintenant, il n'y a pas de pantalon là-dedans. Alors, c'est une question qui est large. La tenue vestimentaire est maintenant une chose culturelle, est une chose culturelle. Dans votre culture, qu'est-ce qui est vêtement d'homme, qu'est-ce qui est vêtement de femme dans votre culture? La question ne définit pas le vêtement. Mais si dans votre culture, tel vêtement est défini comme étant un vêtement d'homme, alors la femme ne doit pas le porter. Si dans votre culture, tel vêtement est défini comme un vêtement de femme, les hommes ne doivent pas non plus porter le vêtement. Mais il n'est pas spécifié la qualité ou le type de vêtement, exactement, parce que ça varie en fonction des cultures. Il y a certaines cultures où la jupe est un vêtement d'homme. Il y a certaines cultures où des hommes s'habillent avec des vêtements qui semblent être des robes, qui dans d'autres cultures auraient été des vêtements féminins, etc., etc. Le problème de la culture, c'est que ça évolue avec le temps. Ça évolue avec le temps. Qu'est-ce que le Seigneur est en train de nous dire? Il est en train de nous parler du travestissement. Il ne faut pas se travestir. Regardez-moi, si je viens et je m'habille dans votre culture avec une tenue de femme, je mets des hauts talons, je mets des rouges à lèvres, je mets des trucs, mais vous serez choqués. Vous serez choqués. Pourquoi? Parce que le travestissement est un déni de votre identité. C'est le déni de ce que Dieu a fait de vous. Si je